Waw! Kyèt man, sa m dwe fè man? Bagay fi sa vrèman domine m wi man, vrèman ap banm pwoblèm man. Oh damn! Sa m dwe fè nan ka sa man, paske m santi m pa ka viv ankò man, m pa ka viv ankò man, paske lè w ap imajine man, m pa konnen, kòmsi m te di sa deja, genlè lamizè e sèlman pou mwen sèlman li te fèt wi. Ok, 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 m gon grenn bagay m pral fè la man. Kite m oblije ba patnè m yo bri pou m kapab konnen man, kisa man, ki konsèy nèg yo ka pote mwen bro, nèg yo patnè m monchè, se avè yo pou m pa, so pou m pataje ide man, ou wè sa m vle di w la man, m pral pale ansanm avèk nèg yo la, m pral Monchè man, depi talè a man m vini la vre m ap panse sa man, m pa si w konnen misye bon, misye konn toujou la anvan nou menm. M ka di w sa vle di ou wè nou konn vini la, nou toujou konn jwenn misye sou la la vre. Men man, Misye sou fòkè man, m pa wè, m pa wè misye ka lage baz man. Nan baz la kounye a man, sa vle di misye vle lage baz la yon fason man. Fò w konnen si n ap fè yon bagay, sa vle di nou twa k toujou nan baz man. Sa vle di pandan misye soti la man, sa vle di nou pa konn kote l ye, depi maten l pa rele nou, ou konprann? Misye pa rele nou, nou pa konn sa l gen. E baz la pa sipoze lage konsa man. Sa vle di fò nou degaje nou man, swa n ap chèche wè misye kanmenm man. Degaje nou yon fason man pou nou jwenn misye man. Fò nou chèche misye la, baz la pa ka lage konsa. Sa vle di n ap fè yon ti tan la toujou, n ap fè yon ti espere paske li poko twò ta, ou konprann? Sa vle di pou nou wè èske misye p ap ban nou tchèk nan baz la. Mesye bouda nou pa gen la. Se pa fòt nou mesye, sa fè kèlke jou. Monchè men, nou nan baz la lontan la, men n ap tann ou nan baz la men. Ya manti vre non men, sa fè Pa gen anyen tonbe nan baz menm, menm, menm non men. Pa gen anyen nan baz menm non men. Mesye si m di nou nou pa kwè, si m di nou nou pa kwè. Ki rezon ki fè m pa t vin nan baz la menm, se paske m gen ti pwoblèm m pa ka. Nèg yo, m ba nèg yo yon bri m konnen kisa nèg yo dwe fè men. Waw. Bagay la domine men, vrèman, vrèman banm pwoblèm men. Wè sa m di w la men. M tèlman santi m nwi menm nimewo a m pa kwè m pa bliye men. Oh son. Bon m eseye fè apèl la pou m wè èske nèg yo disponib men. Waw, ki telefòn k ap sone la? Bon, ou gen twòp monchè, ou tèlman gen twòp, menm youn pa gen menm. Non, sa lage youn nan menm. Men nèg la nan baz li pa gon telefòn menm. Ah monchè, ou ta sipoze jwe nèg la youn monchè. John Black ak gen la bòdè m. Bon ou konnen, n poze, n poze men. E Ah bon ou konnen. Yeah nou la frè. Sèlman menn, e m gon patnè m t ap pale avè a. M t ap pale ansanm avèk patnè a menn. Epi pandan m t ap pale ansanm avèk patnè a avan yè, misye te jis fè m konprann ou te isi menn monchè. So m pa kache di w menn. Non monchè, e pa kesyon de fòkè m fòkè non man. Sa vle di moman pou m te vin gen kontwòl ou a man, m pa konnen sa k te vin pase, nèg yo te vin fè m konprann ou te gen pou al Chili man. Ou konprann sa m vle di w lan, nèg yo te vin di m ou te gen pou al Chili. Bon, m te jis pa t ret bay, paske m di si w patnè m, w ap fè yon sòti, ou konprann sa m di w la, w ap fè yon sòti man. M di ou ta sipoze di m sa, ou konprann sa m vle di w lan, epi m te vin pa t bay tou, monchè. Non man, bon konn bay yo deja frè m, ou konprann. Ki byen vire sa man, bon nèg nan pwoblèm bò isi monchè, byen vire man. Yeah, yeah. Yeah, konsènan de madanm mwen an m te voye chèche a. Yeah man, ban m tou rive sou sa avè w man. Monchè w konn sa k pase man, monchè w konnen man, m fin voye chèche manzè man, pandan l vini, ban mwen, te ka gen omwen de yon semèn konsa. Epi, li jis di m konsa l ta anvi fè yon ti sòti, bagay sa yo man. Ou konprann sa m di w la, pou m konnen kisa m dwe fè. Epi menm kote a vrèman vre, epi m nik pran l, wi, epi m nik pran l, epi m di, ann al fè ti mache. Monchè, pandan m rive ansanm avè l sou yon plas bòdè pa m, epi m santi m swaf menm, epi m jis di l fè ti tann mwen la, ban m al achte yon dlo, paske ou konnen l fenk. Pou n kapab fè sa pi kout menn, pou n kapab koupe konvèsasyon an tou, ban m rive kote w pito menn, paske m anvi wè w, m gen lontan n pa wè tou, ou wè sa m vle di w la menn. So, ban m rive kote w nan baz la anba pye bwa a menn, pou n kapab pataje, ou konprann? Yeah menn, pou m kapab eksplike w plis. Yeah, pa gen pwoblèm. Nan baz lòt jou a, anba pye bwa avèk lòt nèg yo, ebyen pa gen pwoblèm, m ap vin sou ou, m ap tcheke w kounye a frè m. Pa gen pwoblèm, gran bòs. Yeah. Ok. Sa de nèg mwen vle bò a la, wi. Pwoblèm, pwoblèm, mesye. Ou deja konn bagay yo deja, men. Bon, mesye, nou gentan konn bagay yo deja, men. Depi nivo epòk isi, men, depi tèlman ap byen pase, w ap jwenn yon pakèt nèg te konn ap di, a, genlè misye, bon, ou konnen, bon, mesye, bon, menm mwen, m pa ka konprann tèt mwen, men. Paske pou jan m wè m te ye, jan m t ap viv, men. Chita ka konprann yon bagay la pi byen, men. Chita, men. Gwo moto bagay yo, men. Monchè, m vann li pou m voye chèche fi a, pou m rantre, men. Li ban m konsèy, men, ki te konn ap di, a, monchè, mèt Kafou, men, pa kouri fè tèl bagay deja, wè sa m di w la, pa kouri fè tèl bagay deja, men, li twò rapid, avan w antre isi, men, li ta pral vann veyikil ou, men, pou voye chèche moun nan, men. Lè w vin isit la, gen yon pwoblèm, men, ou konn sa m di w la. Monchè, m pa t pran konsèy nan men okenn nèg ditou, men. Ou wè tout moman, tankou m te konn ap tande, tankou misye, men, nou menm te vin pèdi kontwòl nou nèt. M pa konnen kòman bagay chile sa te dewoule a, monchè, men, menm kote a tou frè. Ou konnen, men, mwen, m te tèlman ap ban m pwoblèm pou sa, baz, lè m di m pa pale, m pa ka kite lòt zanmi m yo, paske m te tèlman abitye a nèg sa yo depi m te timoun piti, men, jiskaske, men, sa vle di m santi m pa t ka viv an long distans nèg sa yo menm. Men, m konnen bout granmoun li ban m obliga, bagay sa yo. Monchè, ou wè n pa t ka tande pa fòt mwen. Nèg yo te di m, tout lòt nèg yo te di m, o Chili, men. Ou konprann? Tankou m te rive nan baz la, ou jwenn dèyè a sou pon an, men. Ou konprann? Nèg yo te fè m konprann, men. Paske m t al dèyè a yon lè, m te rive dèyè a, men. Lè m rive, nèg yo te di m konsa, men, pou travèse Chili, paske m te vin kwè vrèman vre, paske lè m vin ap imajine tout ti jèn nèg pase m nan men, se pa lòt bagay non, men. Ou konnen, men, lè fi a vin vini, sa poko gon semèn, men. Ou konnen fi a di m l ap fè yon ti sòti. M pran fi a vrèman vre, m janbe sou plas la ansanm avè l. Yo, lè m rive sou plas la, ou konnen an, frè. Ti kanpe m chita lontan isi. Ou konprann, lè m rive sou plas la, kounye a la, nou kòmanse ap fè ti pale, n ap fè ti bagay. Ou konnen, men nou gen lontan w pa t wè moun, lè w wè sa m vle di w la, men ou konn sa, pou fè kè moun nan kontan. Epi kounye a la, m di fi a vrèman vre, fon ti tann mwen la, m al achte yon dlo pou li. Epi ou konn lè m ap tounen m rankontre l ap anbrase a yon bon, yon vakabon, yon vakabon m ka di, paske m pa kon moun de byen, men m t ap chwazi wè madanm mwen chita, pou l te kapab bay, li te t ap brase a yon blòdè bòdè. Fout! Se sa m t ap pale. Ou pa tiye l? Non, mesye, mesye, se pa bagay pou n fè blag, mesye. Yo ban m pale avè w, pa kesyon pa fè blag, monchè. Monchè, lè m fin arive bagay, men, lè m vin pale, m vin pale, men. Monchè, m pa kache di w, men, m vin lage nan bwè gwòg, konnen bon bagay m konn fè, men. Vin bwè gwòg, vin fimen, men. Jiske m 3 mwa sa. w la. Viv, yo. M pa janm wè fanm, m pa janm kwè nan fanm ankò. Mwen sa mwen jèm wè piti a, m panse manje pa jwenn. Monchè, e pa ka, men pa ka mwen non fè konsa, monchè. Se de pwoblèm manje, men monchè, e pa kesyon de pwoblèm manje. Ou konprann, e pa kesyon de pwoblèm manje. E pa mwen menm. E pa mwen menm. Bon, mesye, de tout fason, men, e lòt bò ou rete, pa vre? Wi, lòt bò. Nan apatman. Wi, wi, menm kote a menm. Ni ou menm tou, pa vre, Jet la? Monchè, Monchè, baz mwen, e pa paske m pa t ka chèche l ankò m pa al avè l non. Se sa l te fè m nan, mesye. Epi li menm. Eseye tande l menm, eseye tande l petèt li gen dwa. Imajine w tou, monchè, fanm nan, misye pral demontre fanm nan twòp feblès, menm, ou konprann? Sèl sa konsèy mwen ba ou menm ki se meyè zanmi ke mwen genyen, e depi lontan nou toujou ansanm, konsèy mwen ba ou pa e k ap chèche goumen. Ou konprann? Pou nèg la met gason sou li menm, pran fòm kò l, ou konprann? Pou nèg la pran fòm kò l, lè w pa kwè li k ap mache sou wout la menm, epi l jwenn yon moun. De tout fason, mesye, Espas vid yo te gen nan kè l la menm. M pa konnen, paske m te jis vin m ap mache pou kò m. E pa sèlman m sèl. Ou konprann, dèfwa m ap mache pou kò m, mesye. An di nèg la ap mache pou kò l, nou ka di nèg la nou ti mache menm. A vle di n ap fè ti Bon, de tout fason, m pa konnen, mwen m ap vire la paske tout ba m prale la, m pa konn kiyès nan nou k ap vle akonpanye m, wè sa m di w la. Èske n ap prè pou n ban m yon ti fòs paske m santi m pou kò m, mesye. M pral avan. Yo, Dave man. Yo, Rasta man. Pa gen pwoblèm man. Yo, telefòn mwen. M pa ka lage misyon. Yo, fon esèy pou kite pre a, nèg mwen fin mouri, nèg. Ale di misye man, relave kò l frè m. Yo, Rasta man. Gad kòman misye fini man. Afè fanm sa man ap domine moun anpil. Ah, mwen m panse manje misye pral jwenn. M ta va di misye pou l al lakay mwen, m ba l de twa sak farin.